se yon deba un peu complexe paske ou pral di tèt mwen, m konnen gen anpil nan nou ki pral mezinterprete l tou wi. E m pa ta renmen fè sa non. Paske mesaj ke m bay la, m ta renmen retranskri pou m rive sou moun nan. Paske m gen dwa pral bay pozisyon m la, gen moun ki pral di, a mesye Mèt Remy di kòmsi touye moun nan dwe. Donk, kòm se avoka e defansè dwa moun, m pral fè analiz la sou 2 ang. M ap pran l sou ang konstitisyonèl, Leta. Se Leta ki gen fòs la. Se Leta ki mèt vyolans. Vyolans lejitim nan si m pran l konsa. Se Leta ki mèt zam. E Leta ki la pou fè renye lòd. Se Leta ki la pou mete lapè. Mwen nou konprann non? Kounya la, gon pwoblèm la se ke gen de bandi, gen de kriminèl k ap fè de vyolans sou popilasyon ke Leta te sipoze pwoteje yo. Bon, nou konprann non? Sa vle di, vin gon absans de Leta la paske Leta pa ka pwoteje sitwayen. Se sa k fè lè m di talè la, nan moman an la, pa gen respè dwa a lavi, pa gen respè dwa a lasante, pa gen respè dwa a lasekirite. Kounya la, pa bliye ke nou toujou di l, pou pwoteje lavi chak grenn sitwayen, Leta sipoze itilize tou lè mwayen jeneralman kèlkonk. Sepandan, sepandan, nan itilizasyon dwòn kamikaz yo, mwen menm, m apiye kare bare pratik ki gen pou objektif mete fen a vyolans kriminèl k ap fèt anndan sosyete a. Paske yo pral di m, èske lòt moun yo pa gen dwa, eksetera. M pral di w, e Eliana Thélimaque, yo te boule timoun li an. E lòt moun ki viktim, e moun sa yo, 5 moun sa yo ke yo boule anndan yon kay. Yo gen dwa tou. Paske Leta pa pwoteje dwa yo, Leta pa pwoteje dwa demwazèl ki ap vyole yo, Leta pa pwoteje, ki fè ke bandi vin alèz konsa. Kounye a m pral di w, enben, gen teknoloji avanse k ka pèmèt ke yo jewolokalize, gen de teknoloji enfrawouj ki ka pèmèt yo fiche yon bandi. Sa vle di, Leta pral gen pou misyon, lè l ap lage dwòn yo, pou l evite fè de domaj kolatero. Mwen konn si w konprann non? Sa vle di, itilize tout teknoloji, pa fè one man show, dayè, gon espesyalis an nimerik ki di l, dwòn ki nan men premye minis lan, li ba l yon non, se yon DRC, Se yon jwèt m tande, alò li pa jwèt non, men sepandan ou santi se yon one man show, se yon show off k ap fèt paske premye minis lan gentan konnen ki efè imaj sa pral fè. Men nou menm sa n bezwen, paske vrè sekirite an pa nan show off, vrè sekirite an pa nan fè djòlè, men sepandan itilize des experts. Sa vle di si m konnen tèl bandi nan tèl zòn, lè m pral lage yon dwòn, asire m ke fè le mwens de domaj ke posib. Paske lè w ap lage dwòn konsa epi gen lòt moun k ap mouri, li pral vin yon lòt pwoblèm kounya la. Popilasyon sivil la vin atake, popilasyon sivil la vin afekte, e lè sa mwen menm kòm avoka m ap di, a monchè pratik dwòn nan, li pa bon paske popilasyon sivil la ap mouri. Donk jodi an la m panse ke pou mettre terme à la violence, wi tout lè pratik ke leta ka itilize pou frennen vyolans kriminèl sa, fè l. Men sepandan il faut tuer prudemment paske Nou nan yon sitiyasyon, à des situations exceptionnelles, on doit prendre des décisions exceptionnelles. Donc, ce qui veut dire, protéger le droit des autres citoyens, m pa konn ki metòd n ap aplike pou n di yo evakye, pou n di yo pa rete nan zòn nan paske Leta pral fè operasyon. Nou menm tou, nou ka mete, se la ou fè m raple tou, sèvis ransèyman tou. Fòk nèg yo gen bon sèvis de ransèyman. Sa vle di si tèl bandi nan tèl zòn, fòk Leta gentan konnen tèl zòn, epi aprè sa pou l pran sa pou l pran, fè sa pou l fè pou l evite pandan l ap lage dwòn pou pa tiye ti bebe, pou pa tiye fanm ansent. Men une chose est certaine, gon klima de vyolans, gon vyolans k ap vale teren la, bandi ap pran teritwa, moun ap viktim, moun ap kite kay yo, malere malerèz ap soufri. Nou pa ka rete bra kwaze pa rapò a sa k ap fèt la. E leta sipoze degaje l, ke l te deja lapolis, ke l te lame, met tèt yo ansanm, frennen klima de vyolans la paske nou pa kapab. Mèsi. Kòman l ankò? Lwa. Paske rezolisyon ke CSPJ pran, li pa gon valè kontrenyant, men pa kont, èske kounya la, desizyon sa ke CSPJ pran pou l statye sou kesyon rekou ki fèt lan, èske jij sa ka pran li sezi tribinal administratif avè l? Men sa moun yo rele kou dè kou tanbou an bon kreyòl. Tout sa se yon ansanm de kesyònman ki mande refleksyon, ki mande repons, ki mande yon apwofondisman de travay. Travay la poko fini. Donk nou ka imajine ki pwoblèm ki pral genyen si gon jij ke CSPJ tande epi CSPJ rann yon desizyon epi jij la pa dakò a desizyon an. Sa vle di la, sa pral ban yon pakèt pwoblèm e m pa ta renmen ke CSPJ mete l au-dessus de la loi paske an matière de contentieux administratif, nou gen yon sèl tribinal ki se CSCCA, la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Et nous sommes en matière de contentieux administratif e se sa k fè mwen menm kòm avoka gon pledwaye, gon lòt pledwaye ke m ap mennen, se ke nou ta swete gen dezòd jiridiksyonèl, pa gon dezòd non, gen dezòd jiridiksyonèl. Sa vle di yon òd jiridiksyonèl jidisyè e yon òd jiridiksyonèl administratif. Sa vle di kisa? Sa vle di, nòmalman, lè yon moun ta fè yon aksyon, fè yon rekou devan CSPJ, e ke CSPJ ta rann yon desizyon, men nan li pa dakò avè l toujou, èske desizyon CSPJ an li ensuseptib de rekou? Li pa ka ensuseptib de rekou paske nou nan yon eta demokratik. Donk fòk travay la ta fèt pou chita pou wè kòman nou ka rezoud pwoblèm teknik sa ki frajil, paske la ankò sa pral ouvè lavwa a de konfli ki p ap gen solisyon. Donk jodi an la m te vle bay opinyon m sou sa, opinyon teknik mwen sou sa pou m di ekoute, lefèt ke n ba majistra a fè rekou lan, se pa la fin du travail. Paske dites-vous que otomatikman ke nou bay majistra posibilite pou l fè rekou, donk nou menm se dè zòm nou ye, se dè jij ke nou ye, nou ka rann yon desizyon ke majistra pa dakò. Donk kounye a, si majistra pa dakò aprè l fin rann desizyon sa, kisa k ka fèt? Èske konsèy la se yon jiridiksyon pwòp a li menm? Non. Èske rapò CTC yo se yon dokiman administratif? Nou pa konnen. Tout sa se yon ansanm de kesyon pou nou reponn e m panse ki pral pèmèt nou, lòt moun ka elaji deba a pou wè nou ka jwenn yon eleman de solisyon pa yon konfli anndan sosyete a. E dezyèm pwen n ap wè an se kesyon ki gen rapò avèk reouverture tribinal la. E malerezman m tande gouvènman an di l pral ouvè tribinal, m ap mande si tribinal, alò li pral reouvè tribinal, m ap mande si tribinal te janm ouvè. Paske pa rapò a sa k te konn gen anba a, pa rapò a dezòd, ensekirite, pa rapò a bal k ap tire, donk nou te vin rive nan yon sitiyasyon kote pèsonn pa t ka travay. Donk, mwen di l, lefètke tribinal la deplase, donk Leta avwe l venki. Gouvènman an avwe ke li pè, li pè bandi yo. Mentnan, si w wè ministè jistis, si w wè Leta ap kouri pou bandi, sa montre w ke pa gen anyen de serye k pral fèt vrèman, pa gen anyen de konkrè k pral fèt, donk se nou menm ti popilasyon, nou wè Leta ap kouri, degaje n kouri tou. Leta k gen zam nan men l, Leta k gen lame, Leta k gen lapolis ap kouri. Alevwa ou menm ti malere ou pa menm gon manchèt, ou pa menm gon wòch. Degaje w lage pye w tou paske si w wè Leta pral pran bal, e pa ou k pral rete anba pou pran bal. E malerezman sa montre feblès Leta, sa montre ke pa gen anyen k ap reflechi, sa montre pa gen anyen, pa gen okenn solisyon k ap soti. Donk kesyon dwòn, kesyon tole, pil bagay sa k ap fèt lan, se du pipi de chat, tankou senatè a renmen di l. Donk se yon montay ki pral akouche yon souri. Men sepandan nou menm nou enkyè paske nou konstate ke kesyon jistis, kesyon sekirite, kesyon dwa a lavi, li pral kontinye pwoblematik paske Leta sa pa en kapasite, CTP an oubyen CPT an pa en kapasite pou mate fenomèn ensekirite. Donk jodi an la nou panse ke kòm defansè dwa moun, kòm avoka, fò n te atire atansyon popilasyon sou sa, paske 1, relokalize tribinal la se byen, men dèyè relokalizasyon tribinal la gon mesaj, se ke Leta a pè. Leta ayisyen a pè dè bandi egalman. Kounye a nou di tèt nou, kòm Leta ki gen monopòl de la vyolans lejitim ap kouri, e popilasyon kote l ye, e popilasyon Kriswa, Kanapevè, tout moun sa yo nèt. Donk jodi an la, li vin difisil pou di tèt ou w ap viv byen anndan peyi an paske otorite siprèm, otorite ki plase pou ba w sekirite an, li se youn nan premye lach, li se youn nan premye moun ki pè grenn bal mawon. Donk pa rapò a sa, nou wè pwoblèm popilasyon an, pwoblèm moun yo, yo fèt kòmanse, yo fèt kòmanse kontinye rete nan grangou, yo fèt kòmanse kontinye rete nan mizè, yo fèt kòmanse kontinye rete nan salte, nan kras, nan tout sa k pa bon. Jodi an la nou lanse yon apèl a dirijan yo, si gen dirijan toujou, pou n di yo, gen de moun nan peyi an k ap soufri anpil, gen de moun nan peyi an k ap soufri nan nanm yo, gen de moun nan peyi an k ap soufri nan kò yo. Gen de moun ki pa ka manje, gen de moun ki pa ka viv, gen de moun ki kite kay yo k ap pran imilyasyon, gen de moun kounye a ki vin tounen timoun, e gen de moun ki vin rive menm manje yo pa ka manje. Sa vle di dwa daksè a la sante, dwa daksè a la jistis, dwa a la vi, dwa a la lib sikilasyon, dwa a un lojman desan, nou tout nou prive de sa an Ayiti paske pa gen okenn kondisyon ki reyini pou pèmèt ke chak sitwayen viv nan sitiyasyon sa. Anvan m pase mèt e lòt avoka yo mic lan pou pale de kesyon asiz kriminèl yo. Nou menm nou gen yon travay n ap fè nan KADHO, se ke kòm òganizasyon de dwa imen, nou modèn, nou à l'ère de la technologie, se nan sans sa nou menm nou te vle fè Leta pwopozisyon, paske nou pale de sa anpil nan medya, fè Leta pwopozisyon pou nimerize sistèm jidisyè la. Donk nou pral òganize de konferans, nou pral òganize de aktivite, nou pral envite de espesyalis. Ki enpak, ki avantaj ke sa ap genyen sou sistèm jidisyè lan, lè sistèm jidisyè lan vin sou fòma nimerik? Sa vle di gen de asiyasyon nou p ap voye ankò, oubyen alò, gen lòt peyi fè l. Poukisa nou menm nou pa fè l? Alò, lè m vin avèk kesyon pledwaye pou nimerizasyon, dijitalizasyon sistèm jidisyè lan, sa pral pèmèt nou konbat fenomèn detansyon prevantiv pwolonje a. Sa pral pèmèt ke yon moun ki an Chin.